ADM, èske nou bon koulye a? Verifye pou nou. ADM, ça va? Nou devan katedral la, mesye. Yon altèkasyon, yon altèkasyon, polisye yo, yon altèkasyon. Qu'est-ce qu'il y a? ADM, verifye pou nou. Yo, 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 pako, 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 Wisner. Pako! Wisner! Wisner, pako! Poze le kò. Poze le kò. Yon altèkasyon antre kèk grenn manifestan ak polisye yo. Èske m bon ADM? ADM, m pran yon lòt sans, nan sans ou di m nan. Ede m la. Ban m yon ti kòmantè anba ADN, silvouplè. Desann patwon lapolis la. Desann patwon lapolis la. Fon ti anonse pi devan pou moun yo ka pase, pou moun yo ka vin devan legliz la. Paske nou pral kontinye toujou. Desann patwon lapolis la. Fon ti anonse pou nou, silvouplè. Taxi moto cheri m yo. Mesye yo kontinye avanse. Nèg yo pa konn sipòte bandi move konsa. Yo te konn mesye jou a konsa yo dòmi. Tande pa nan bouda n jodi a. Chak moun avanse! Chak moun avanse! Wi frè. Poze rilaks tèt ou. Te gen yon altèkasyon ant polisye e yon manifestan. Polisye yo pran baz yo. Polisye yo pran baz yo. Jan m genlè konprann nan, jan m konprann nan genlè Moïse Jean Charles, jan Moïse Jean genlè te la. Ta sanble Moïse te la. Ta sanble, ta sanble Moïse te la. Ta sanble Moïse Jean Charles te devan katedral la. Pèp la voltije. Medam, mesye. Nou vin la pou n mande jistis devan Imakile Konsepsyon. Tout moun ki pa vle leve de men anlè, leve de men anlè. Rele jistis! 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 se Da Raymond. Nou fè dezyèm mach nan Pòdepè. Isi se Da Raymond. Aprè Senlwi N ap pwofite okazyon pou n di gouvèneman an, ou ban nou yon ti randevou chak le 7 jiskaske w fè nou jwenn jistis. Nou bezwen jistis, ni nèg nwè, ni nèg wouj, ni nèg tèt grenn, ni nèg tèt swa. Erezman pou nou, se yon doktè ki premye minis. N ap di doktè a, sa k te pase nan dosye famasi Faval la, li p ap pase nan dosye Jovenel Moïse la. Se medsen w ye, ou konn istwa yo. M ap di tout moun ki la, kot delege depatmantal la? Delege depatmantal la la avè nou. Nou gen anpil moun ki soti Pòtoprens ki la a. Gen moun ki soti Kap Ayisyen ki la avè nou. Gen moun ki soti nan Nòdès ki la avè nou. Tout Ayisyen ki la a, m vle, an giz de respè pou Prezidan Jovenel Moïse, leve men goch nou anlè pou kamera, pou lemonn antye wè Jovenel Moïse pa t pitimi san gadò. Leve men goch nou anlè. Epi yon fwa de plis, jistis! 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 Epi nou toujou di yo, pitit manman Mari! Pitit manman Mari! Zo sa resi kole nan gòj sanzave Pòtoprens. M salye senatè Wawa ki la a. Se grenn senatè ki la avè nou jodi a. Se senatè Nòdès ki vin sipòte nou. Bat bravo pou senatè Wawa pou nou. Se pa Annik, lè prezidan an te konn chita avèk militan sa avè sèlman kòm senatè li te konn chita. Lè prezidan an te konn chita avèk òganizasyon de baz sa avè sèlman li te konn chita. Paske l te kwè ou menm ou pa ka trayi l. Jodi a, menm nèg Jovenel te vin kanpe la a, li te fè vote yo kòm senatè yo trayi Jovenel. Ketly Augustin trayi Jovenel! Ketly trayi Jovenel! Senatè Wanique, se dèyè nou pran angajman sa a, advyèn ke poura. Kèlkeswa sa k ap vote nan palman, se ou ki pran angajman pou Nòdwès. Nòdwès pa nan Ketly ankò! Sa nou di? Nòdwès pa nan Ketly ankò! Ketly trayi Nòdwès. Delege depatmantal, ou se otorite siprèm depatman an, se okazyon pou n ba w lapawòl. Medam, mesye, koulye a se delege a, aprè Da Raymond, n ap gade delege a ki pral pran lapawòl, delege depatmantal la ki pral pran lapawòl, en. Moun Nòdwès, kòman nou ye? Men delege a, ann swiv avè l. Moun Pòdepè, kòman nou ye? Avan m kòmanse, ban m salye senatè Yanick, Wanick Joseph, nèg Nòdès ki toujou bò kote prezidan ki pa janm fatige. M ap di nou, plis pase 200 ane depi peyi Dayiti pran endepandans li, nou pa janm gen yon kilomèt wout ki fèt. Poukisa? Paske nou pa janm gen moun Nòdwès ki panse, ki pran pouvwa. Se Lay Info, medam, mesye. 217 ane aprè, Nòdwès genyen wout k ap fèt sou li. Sepandan, asasen ekonomik, moun ki nan klas ekonomik lan, men y ap di esklav ki nan politik, fè konplo yo asasinen prezidan Jovenel Moïse. Yo touye prezidan an, yo bay 12 katouch, yo maltrete l le 7 jiyè 2021. Yo touye l pou kisa? Yo touye l pou rèv Nòdwès yo ka kanpe. Yo touye l pou rèv peyi a ka kanpe. Yo touye l poutèt wout. Yo touye l poutèt elektrisite. Yo touye l poutèt dlo nou bezwen pou abitan yo gen irigasyon. N ap di yo, yo mèt touye prezidan an men yo pa ka touye rèv li. N ap rete debou. Malgre yo fin touye prezidan an, anpil konplo ap fèt pou prezidan pa jwenn jistis. Se pou sa jodi a, mwen menm kòm delege depatmantal, m ap di PM Ariel Henry, si li menm yo di ke non l tranpe nan asasine prezidan an, si li vrèman li nan asasine prezidan an, nou mande l pou li demisyone. Nou mande PM lan pou li demisyone. Si PM lan nan konplo, nan fè konplo pou asasine prezidan an, nou di PM lan nou menm nou. Nou kòmanse. Nou menm ki delege, nou gen 9 lòt delege, nou gen 42 vis delege. Lè peyi a konn lòk, se nou k konn kòman pou nou konn delòk li. Se nou konn kòman nou konn delòk li, nou konn kòman pou nou lòk li tou. Sa vle di, sa vle di, n ap rete debou, nou di PM, nou pa ta renmen rive nan faz sa avèk pou nou lòk peyi a nan men w. Èske w konnen ou koupab nan lanmò prezidan an? Demisyone silvouplè, pa kite nan kriminèl. Si w son kriminèl pami kriminèl yo, si w son kriminèl pami Boulos, ou son kriminèl pami Dimitri Vorbe, ou son kriminèl pami nèg ki nan sektè prive yo, solisyon an se demisyone. Moun Nòdwès, pou nou jwenn jistis pou prezidan, fò nou gen moun ki soti nan san nou, ki konn pwoblèm nou, ki konn pwoblèm wout nou genyen. Se pou sa, nou mande premyè dam Martine Moïse pou l rete debou. Nou mande premyè dam Martine Moïse pou l rete debou. Pou l rete debou. Mete l djanm. Moun Nòdwès avè l. N ap kanpe avè l jiskaske nou bouke. N ap kanpe ak premyè dam Martine Moïse jiskaske nou pa kapab ankò. Kisa m di nou? Pandan se la, m ap mande tout moun yo, an nou chante ansanm avè m. Mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare yo. Mare yo, mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare yo, mare yo. Tout moun leve men anlè, n ap mande jistis pou prezidan Jovenel. N ap mande kisa? N ap mande kisa? Mèsi. Delege depatmantal la pale. Le délégué ki te rete siprèm depatman an. Nou t ap koute delege Dòdòy ki sot pale. Delege Dòdòy. Delege Dòdòy ki sot pale la. Delege ap desann. Li pa rive nenpòt ki delege de nwa non pou moun ap desann konsa. M ap di nou. Deklarasyon k ap fèt jodi a, se pitit Nòdwès ki pa marye ak dyòb. Dòdòy ka fè tout sa l vle, tout lòt dyòb. Kote m ye a pa retire m al vann chabon, se travay m ap travay. Jovenel te konn batay pou nèt tèt kana yo nou menm. N ap di moun yo, satisfaksyon nou jodi a, se lè n tande gon senatè ki di, mesye, nan twou li ye a l ka vin yon koulèv ki mechan. Se lè Jovenel mouri e Vallière Beauplan deklare Jovenel pa t janm mechan. Se lè Jovenel mouri e Vallière Beauplan konnen se moun Nòdwès li ye. Se lè Jovenel mouri e Vallière Beauplan raple l li pa t janm gen wout lakay li. Pandan l gen 3 manda kòm senatè de la Repiblik. M p ap kenbe nou anpil, paske lè y ap mande jistis, se nan mò nou ale. M ap ban nou yon ti istwa tou kout nan foutbòl. Nèg yo pa rele Ronaldinho nan seleksyon Brezil la, manman l moute mòn. Brezil elimine paske se abi yo t ap fè l. Nou, lè senatè Wanick fin pale, nou pral moute mòn, nou pral nan mòn Kalvè. Se la a pou n al kontinye mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Mesye dam, senatè Wanick Joseph, ki se senatè de la Repiblik, lè nèg yo bliye lanmò prezidan Jovenel, y ap siyen pou met moun prezidan, misye di li p ap siyen anyen. Sa k enterese l, se jistis prezidan Jovenel ki enterese l. Pandansetan, nèg prezidan Jovenel te vin devan katedral, li te vin di pèp la, ban mwen non, si n ta ban mwen l, ban mwen ak tout pat, se nèg yo k premye trayi l. Senatè Wanick vin pale avèk moun Nòdwès, e m tou di nou, chak fwa gon bagay k ap pale nan peyi a, nou vle senatè Wanick se li k pran pawòl, pran lapawòl nan non moun Nòdwès. Wè kounye a senatè Wanick, ou gen 2 depatman, ou Nòdwès, ou Nòdès. Senatè Wanick, senatè depatman di Nòdès, ki soti nan Fò Libète, senatè Wanick Pierre, si m pa twonpe m. Pitit manman Mari! Pitit manman Mari! Mèsi. Nou salye tout moun Nòdwès, an patikilye moun Pòdepè ki la. Nou salye delege depatmantal la, vis delege e Maïska Alisma kote w ye a nou salye w. Nou salye Azèk, Kazèk, delege de vil ki prezan la. Alò, jodi an fè 2 mwa egzakteman depi yo asasinen prezidan Jovenel Moïse lachman. 2 mwa aprè, se kòmsi nou wè, ebyen, pa genyen volonte politik pou prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. Jodi an, mwen vin di moun Nòdwès, ebyen, nou pa bezwen konte, ebyen, sou lajistis peyi an, san ke nòmalman, ebyen, kit jij ki te chwazi ki retire tèt yo, kit jij ki la jodi an, pa rapò a sa ki genyen nan peyi an jodi an, nou pa wè, ebyen si nou pa akonpanye jij ki fenk chwazi la a, nou pa wè kòman l ap pral mennen dosye sa a. Alò, Prezidan Jovenel Moïse, jan nou tout konnen l lan, kòz ki pèmèt ke l pa prezan avèk nou jodi an, se kòz popilasyon an. Se kòz kote popilasyon an, ebyen, te kòm. On lòt Nòdwès ke mwen. E trè sètènman, ebyen, pa rapò a sa k te kòmanse an tèm de enfrastrikti woutyè, an tèm de lopital m wè k te kòmanse, an tèm de lòt, ebyen, akonpayman, ebyen, e bò kote peyizan yo, kesyon elektrisite m wè k te kòmanse, trè sètènman, ebyen, nan tan pou n ta rive nan 7 fevriye 2022, trè sètènman, Nòdwès t ap yon lòt Nòdwès vre.